bon, resi delivre m atò. Oh! Oh! Fò nou pran ti randevou pou nou sòti wi. M te panse a sa anpil wi cheri. Paske fòk nou sòti, ou konnen, chita la, sitou ou konnen w ap travay se vre m ap travay men fòk nou pran yon tan pou nou al nan yon mall, pran ti plezi, ou konnen. Wi pou nou. Paske sa bon cheri. Ya bebe. Fanm tankou w, m pa ta ka pa met souri sou lèv ou. Bebe. E aprè sa di m non. Ou manje deja? A manje cheri, manje. M te jwenn yon ti krèm pou te ka pran. Ah, nou pa bezwen anyen la. Gade, ou wè madanm ou byen tou kòrèk pou ou. Gade byen cheri. Oh Bondye! Gade yon fanm. Sa w wè? Sa w wè bebe, gade jan madanm ou byen pou ou. Fanm sa, m pa t atann cheri. Ah cheri. Se Bondye ki voye w pou mwen bebe. Ah ou konnen bebe. M kontan anpil wi cheri. E mwen. Mwen wè m wè sa. Genlè m pral dòmi, bon m pa konnen kilè m ap leve ankò paske fòk m reve tout sa m ap fè avè w la. Ah mwen menm m pral dòmi cheri avan m pral panse sèlman e moman sa m pral panse la cheri. Sa panse cheri? Èske tankou pa egzanp viv jan n ap viv la ou wè l ankò? M pa konnen ditou paske mwen mwen sèl, m ap viv ansanm avèk yon kouzen m senpman cheri. M pa konnen paske nan moman an swat ke ou vin jwenn mwen oubyen m al jwenn ou oubyen kòman n ap fè sa bebe? Se sa k fè m mande w pou nou sòti pou nou plis chita pale bebe. Enben li enpòtan vre, li enpòtan paske nou pa ka peye kòb 2 kay yon kou. M panse li enpòtan pou nou fè sa. Wi, ebyen bebe. E kòman fanmi yo ye menm? Tout moun anfòm, ann fè yon ti vire cheri. Mache cheri, mache enpòtan wi, fòk nou fè l. Gade bèl plas. Bèl ti fanm la. Sa m pral fè la Jezi? E fò m mete m deyò lakay li. Mati m pa gen fòs ankò. M pa pale ansanm avè Emily. Epi Junior ankò, mwen vole konfyans Junior, mwen pa ka rele Junior. Ay granmèt, ki moun m ka rele la? M pa gon moun ki pale ansanm avè l menm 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 menm. Ah ok, Sacha. M rele Sacha. Jezi, fè l reponn mwen non. Fè l reponn mwen granmèt. Fè l reponn mwen. M pa jwenn li non Jezi. Waw, se Sacha ki ka ede m la Jezi. Kiyès ki ka ede m la? Kote m pral dòmi la? Kote m konnen m malad granmèt m pa konnen. Pou frè a mete m deyò la. Se pa mechan l mechan. Lè m di m pa menm moun nan ankò granmèt. M pral fè, m ap pran lari a. M pa konnen m pa. Oh! Se pa papa lavi? E pa Pouchot atè a la? Sa l ap fè la? Banm fon ti avanse sou misye mwen. Oh! Pouchon? Mwen sezi. Men sa w fè nan. Sa nou t ap tann nan, li rive. Stasyon Santral, Plaza de Alma, Lo Espejo, Lo Blanco. Nou t ap tann yon moun pou te vin pote bèl grenn cheve pou nou. Anbyen, jou a rive. Sacha, esplike fanatik yo. Hello mes amours, non pa m se Sacha. M ap envite nou tout vini nan studio Station Centrale M65. M ap tann nou tout. Tout modèl kout peny nou vle, n ap jwenn li. Grèf, alonj, tout sa n bezwen n ap jwenn li. Mi la, regade. Gade tèt mwen. Si w ta renmen bèl menm jan ansanm avè m, ou ta renmen jèn menm jan ansanm avè m, pa neglije pase nan Sacha Beauté. M ap tann nou mes amours. Bizou a yon ti kras kòb. Ah, m te mennen madanm mwen la l di l jwenn ni bon sèvis. Bon bagay. Sa konte ladan l wi. Gen bagay tou wi, mesye ki trese cheve yo, dread yo, n ap tann ou. Gen bagay! Ou p ap regrèt. Lari a la wi, Chessy. Kijan w ap pase move moman? Esplike m non men. Pandan m wè w la, m santi m delivre men. Ah! Men ou pa ka rete nan basoul la. Men kisa k pase? Esplike m non men. Depi lontan men, fi yo konnen m travay la, yo mete m deyò. M pa gen zanmi ki ede m. Tout kote m frape pòt yo pa ouvè mwen. M oblije pran lari a pou m bon sa m fè. Kòman w mete w deyò a men? Pa di m tou! Lè w te fin wè ti dam nan avèk ti patnè an, pa di m ou t al fè diskisyon nan kay la avè l non kochon. Anben se menm bagay sa ki. Ou rache mouche men! Anben se ou menm ki met tèt ou la. Ou pa ka gen yon fanm, ou wè l avèk yon moun, ou tou al fè diskisyon avè l. Monchè, e mwen ki met tèt mwen nan sa. M te mal panse. Ou vle di m la ou pa gen kote pou dòmi? Non, m pa gen kote pou m dòmi. Bon, e ti pizza sa m wè la, e li m sot mete men m ladan la. Nan fatra ou manje tou bouchon? Ladan m manje, men tout afè m wè, tout bagay sa yo la, e tout afè m, m mache ak tout afè m kote m rive, lè bare m tou dòmi. Kisa w di m la? E bon bagay w ap bwè la, men bon bagay non. Non monchè, m p ap ka ba w, epi bat tout pou pa touche m, paske ou wè m la. Ou wè m pa zanmi w la. Se nan fatra w ye men. Ou fè erè w ap rete avè w. Lè w gen yon fanm nan men w konn kijan pou konpòte l, konn kijan pou jere fanm nan. Se pa lè ou wè l nan yon lari avèk ap pale avèk yon moun pou gentan di li se mari l pou al fè diskisyon nan kay la. Pase yon fanm ka pale avèk tout moun. Pase se fanm nan ki konn tèt li, konn kijan pou jere madanm ou. Baz, m pa ka fè anyen pou ou, kòm ou mande m sa, ban m fè yon dènye kou a ladan l. Bondye, gad mizè m non Seyè oh. Pa degaje w menn, lè w gen yon fanm nan men nou, fò konn kijan pou n jere. Zanmi pa konsa non, Jesi, ou pa te lage m konsa non menn. Men e pa konsa w jere fanm nan. Shut up, shut up! Sa k gen la Junior? Poze frè, sa k gen la? M pa tande w menn. Ah, la trankil la men, sa k gen? Yo, depi lè Manouchka mouri devan w la menn, m pa janm tande w menn. Yo, m pa janm kwaze a manzè menm nan. Ou pa janm kwaze a Manouchka? Ah, m pa janm kwaze a manzè. M pa ka di w si se zòn nan l kite tou oubyen kòman sa ye la. Sa w di m la Junior? M pa janm kwaze a manzè. E sa k rive menm bagay? Ah, ou konnen menn. Bon, ou fin ban m ti blag ti Mili a, m pa janm wè w pou nou pale de sa ankò. Mili k ap ban m pwoblèm monchè. Lòt fwa menn Mili rive sou mwen menn, li vin koze ansanm avè m on pakèt bagay menn. Non bon, ta ou te di bagay sa yo. Men bon, si ou wè ou ka fè vi w avè l, sa vle di ou nan, si ou wè l vin sou yon lòt fòm. Medam yo e sou kou yo ye menn, fò w konn sa menn. Konprann sa menn. Fin pè medam yo, medam yo konn twòp kou menn. Men si ou w ap pè pè, pa konn on nèg, pa di w ap reziye w pou fanm mete nan kay, men w pa konnen ou pral gon bon fanm vrèman. De konpòteman moun nan apre l ka vin chanje daprè jan n ap viv, men pa kwè on nèg ka pran fanm sou konsyans. M dakò a sa w di a, medam yo e machin yo ye, menm si yo frape w, e yo ka mennen w lopital. Epi Junior, m lage men, n ap pale bòs. Vire anba monchè, sa n pral fè la? Ann vire anba. An ya, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ak chanèl la ki se Young Click Production. Se te zanmi nou MC. Merci pou.